Yep. Ban m di w, baby. M gon ti dam, konsa li te fè pou mwen. Gade sa Eden fè la avèk bagay sa l ap manje a non mesye. Ti gason! Baby, se pa yon bagay difisil li non, ban m di w. Kòman te rele ti dam sa? M bliye non l. Gade m gen m bliye non l. Kote m te rete lè sa? M wè sa. M te rete Kafou Fèy, men. Ti dam sa te nan lakou a, li te konn ap travay. Avèk yon vye moun ankò, wi, men. Ti dam sa tèlman renmen m, tout rès nèg yo renmen l, li pa wè kiyès m ye depi m te piti, wi. Li menm li renmen. Li te renmen m anpil, wi. Hey! M ta kwaze yon moun konsa nan lari, cheri, m pa ka fè byen pou li. M pa konprann. Ki byen w ap fè ladan? Byen, tankou pa egzanp, men jan m konn di w de, tankou ex mwen, dènye ex mwen, sa m di w de li. M di w si m ta genyen, m ap ba li, si m jwenn li. Èske w konprann? Paske moun sa yo, yo te gen yon rèv ansanm avè m. Ti fi sa m di w la san enterè wi. San enterè. Èske w konprann cheri? Kounye a ou menm si w di w gen yon ex ou, w ap ba l yon bagay, sa pa depan de ki bagay w ap ba li a. Kon lè yon moun nan di w bon yon bagay, sa pa depan de ki bagay. Aiden, èske si mwen ansyen ex mwen fò m ba w yon bagay? Yes or no? How much money you got on your card? Yes. Yeah. What? Yes, Aiden. What? What? Yeah, what? What are you saying, Daddy? Say that. M pa ka ba w anyen, Aiden? Say no. Ou pa bon bon moun, ou pa bon? Yeah. Si mwen kote ex mwen yo, then m pa ka ba w anyen? Say no then. Aiden, yes or no? Say no. Say yes. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. Say no. Take my phone from me, then. Epi lage atè pou pot on pòt tande k ouvè wi. Li bezwen fè tout. Mezanmi. Send me the money. Bon, kòman fè nou fè e, Erè ha? Non, e pa erè, non. Kòman fè fi ayisyen fè bagay konsa? What? Sa fè yo te fè? Kòmsi, si m te gen moun ki renmen avè m, m pa ka ba l anyen? No. A ki kondisyon pou l fè sa? Fè byen. Ou pa renmen fè byen? E m toujou di w sa wi. M toujou di w si m rankontre yon moun m ap bay. E m konn fè sa deja. Lè m al Ayiti, si m jwenn yon moun m ap ba li. E pa okenn enterè non. E sa k pwoblèm nou an an Ayiti. E pa oblije yon enterè non. Can you send the money for me so I can order whatever I need to order? M voye kòb sa lontan. No, you didn't send it. I did. Check it right now. Maybe you want to send the money for the. Men konbyen kòb m voye? Pa gen kòb sou kont lan ankò. Nan lòt kont lan ankò. You only sent $30. Yeah. Nan lè kòb la. I wanted to order so it can come. That's why I borrowed mommy money to order my dress and Aiden vest so that can come. On lè m ap fè yon diskisyon avè w, ou di m konsa, si w te konnen, ou te pran tèl moun non, tèl moun non. Alright? Because you didn't have it. You said. Yeah, men w te di konsa ke w te gen mennaj ou Ayiti. No, I didn't have. I didn't say I have a boyfriend. You lying. I said I had people that liked me in Haiti. Ou pa t janm di ou te renmen, ou te di ou te renmen, ki te renmen w Ayiti. I said I had someone in Haiti that loved me. I should have gone with this person if I knew. Ok, ok. Sa pou di m ankò? Sa pou di m ankò? Kounye a mwen, m pa menm di m ap retounen a moun pa m yo non. M p ap tounen avè yo non. M jis vle fè byen. You friend! Ouvè kamera! Mete telefòn nan, mete telefòn nan twò close. Ah, ou pa bon sou mwen, bon. Ou gentan bon sou mwen, ou gentan nève la, wi. Si w wè tchuip, oh, se tchuip. Kite sa. Eden, se si se la. M bon sou li. M ap wè. Pou m te bon pou tèt m bon sou li. Menm rad sa, wi, m te genyen. Yè swa m leve. Chak jou m bon sou li, wi. Ou pa bon sou mwen. Wè, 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 wè. Ay, fè yon ti gouye devan kamera pou mwen. M bon sou li ankò, m bon sou li ankò. Yes. W ap fè prank sa yo la. Enben, ok. Poukisa m pa fè yo? Kisa yo fè m, kisa yo koute m? Dayè m lakay la. Woo! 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 No, I don't. Woo! I don't want to be on camera. Then, Aiden, look at daddy. Say woo!